Byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl Elèv Guia Português la. Jodi a, nou vin di w mèsi anpil paske w toujou pran le swen pou pataje epi pou like e mèsi pou kòmantè yo. Ebyen, sa ankouraje nou pou nou kontinye fè travay la, pote enfòmasyon epi pote edikasyon pou ou. Jodi a nou konnen vèb ale an pòtigè ki bay anpil pwoblèm nan Brezil ki se vèb ir, ebyen jodi a nou vin prezante w vèb sa, nou vin ba ou kòman pou itilize l, ki vèb li ye, nan ki gwoup li ye, ki jewondif li, ki patisip pase li, epi kòman pou itilize l pou kreye yon fiti pwòch. Nou envite w, ou menm ki ta renmen konnen tout bagay sa yo sou vèb ale an pòtigè ki se ir, rete branche, rete nan videyo a, asiste l jiska lafen. Avan nou pase nan video a nap mande ou menm ki pako fè sa ki pako abòne an nou fè sa ansanm abòne aktive ti klòch la pou resevwa tout notifikasyon yo epi kite yon like pou ankouraje nou avèk travay sa pa bliye eklèsi avèk nou nan kòmantè la anka si w ta gen dout an nou pase la nan video a beleza Vamos aprender juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! Li enpòtan, o Brezil, lè w dekouvri yon vèb pou konnen prezan vèb la, pou konnen jewondif vèb la epi pou konnen patisip pase l. Ebyen, an nou pase nan tan prezan vèb ir an pòtigè. Eu vou, você vai, ele, ela vai, nós vamos, vocês vão, eles, elas vão. Nou genyen sa se prezan endikatif vèb ir, vèb ale an pòtigè, ke yo itilize pou kreye yon fiti pwòch, sètadi o Brezil, moun yo pa vrèman konjige vèb ale nan tan fiti senp lan pou yo kreye yon bagay ke yo pral fè pi devan. Yo toujou kreye yon fiti pwòch. An nou pase nan kèk egzanp pou ou menm ou kapab konnen. Eu vou no mercado. Mwen prale nan makèt. Ela vai ao médico. Li prale nan medsen. Ela vai ao mercado. Li prale nan makèt. Vèb ir se yon vèb oksilyè, sètadi li toujou akonpanye avèk lòt vèb pou fasilite nan yon fraz epi pou kreye yon fiti imedya. Ann al ansanm. Vamos aprender português juntos com LIF Guia Português. Nou kapab remake, ann al aprann. Vamos estudar, vamos caminhar até o centro. Ann al fon ti mache jiska nan sant lan. Ok. Eu vou viajar no final do ano. Ok, mwen pral vwayaje nan fen ane a. Elas vão comprar alguma coisa no mercado. Yo pral achte kèk bagay nan mache a. Fè atansyon, ou pa ka itilize vèb la pandan de fwa nan sèl fraz pou kreye yon fiti pwòch. Tankou, pa egzanp, Eu vou ir no mercado. Sa vle di, ou pa ka di Eu vou ir no mercado. Non, sa li entèdi nan lang pòtigè, w ap jis di Eu vou no mercado. Pa egzanp, Eu vou ir ao médico. Ou pa ka di l konsa, li entèdi, w ap di Eu vou ao médico. M espere ke ou aprann e ou konnen kòman pou anplwaye vèb sa pou itilize yon fiti ki pwòch apati de jodi a. An nou pase lè vèb ir la pran yon fòm jewondif. Nou konnen jewondif lan, se li ki eksprime lè aksyon an ap pwodui aktyèlman la, ok? Lè aksyon an ap pase aktyèlman la. Ki se indo, ok? Ir ki gen jewondif li indo paske se twazyèm gwoup li ye. An nou pran kèk egzanp pou w ka konprann. Agora eu estou indo para o trabalho. Wè, kounya la, mwen prale nan travay. Eles estão indo no banco para receber. Yo prale nan bank lan pou y al resevwa. Eles estão indo ao mercado para fazer as compras. Yo prale nan makèt la pou yo al achte bagay yo, pou yo al achte founiti yo. Vèb ir ki gen patisip pase li tou ki se ido. Nou pral pran kèk egzanp pou nou ka eksplike w kòman ou ka fòme fraz avèk li. Já tinha ido quando você ligou. Mwen te gentan ale lè ou te rele a. Ok? Já tinha ido quando você ligou. Se tivesse ido mais cedo, não chegaria atrasado. Si mwen te ale pi bonè, mwen pa t ap rive an reta. Ou menm ki ta renmen konnen plis bagay sou vèb ir nan pòtigè a, jwenn avèk nou nan kòmantè a, n ap mete disponiblite pou ou. Epi, si w ta renmen konnen plis bagay, ou ta renmen retire yon dout nan sa nou di yo, jwenn avèk nou nan kòmantè a, epi kòmante. Nou menm, nan yon ti tan ki pa twò lwen, n ap reponn ou jis pou len kapab klè a lòt. Pa bliye, se DG Francisco sou kanal Elèv Guia Português la. Nou te kontan avèk ou pou nou montre w kòman pou w di vèb ale an pòtigè. A la pwochèn pou yon lòt videyo menm jan konsa. Beleza?